Bonjou, bonjou, bonjou tout bèl moun mwen yo. Jodi an la, mwen pa vin fè videyo long. Ouf! Moun ki gen timoun yo, pran anpil prekosyon lè n ap kondi. Pran anpil prekosyon lè n ap kondi paske mwen rete believe ke moun nan South Florida yo pa drive byen ditou, ditou, ditou. So, se nou menm ki pou ap veye anwo, veye anba, jis pou m pa ka konsantre non timoun. Mwen se yon X-ray technologist. Mwen toujou travay nan klinik. Mwen pa t janm ko fè eksperyans lopital, epi mwen chwazi ke m di ok, m ta renmen fè eksperyans lan. Jis pou m vle fè eksperyans lopital la. But m ka di m gen anviwon de 6 mwa depi m ap travay lopital la, ou plis. So, gen bagay se nouvèl la m tande, lè m vini, men sa k te pase, men sa k te pase. Se pa vrèman, m pa vi yo vre. But yeah, yè swa, mwen witness yon case. Gade, kudos to all the nurses. Paske nurse yo witness anpil bagay. So, yè swa gon bad, bad, bad aksidan ki fèt. Mwen pa konn ki kote. So, mwen pa konn nan ki zòn aksidan an fèt. Paske yo pa t vrèman gen yon seri de enfòmasyon. So, yo vin avèk pasyan yo nan lopital la. Gade, gon timoun 9 an. Bèl timoun, light skin, ki nòmal, ki nan nòmal an weight li, pa twò gwo, pa twò piti. Gade, y ap rantre avèk timoun nan, epi gon de moun ap pouse bed anbilans lan, epi gon moun menm ki on top k ap fè CPR. The worst part, timoun nan pa make it. Timoun nan pronounce mouri. Li pa make it. So, m pa konnen si se papa timoun nan. Kòm m di nou, nou pa jwenn, pa gen much information. E menm si te gen anpil enfòmasyon tou, m pa t ap ka ban nou tout enfòmasyon yo due to HIPAA. M pa konn si se papa timoun nan, m pa konnen, vini. So, li vini li menm, kondisyon nan worse, kondisyon nan pi mal. Li vini avèk yon machin yo rele Lucas. M panse se sa yo rele l, yo rele Lucas. Yon machin ki pou bay CPR kote yo atache men, tou de men ni, epi bagay la nan chest li, ap ponpe, ap ponpe, ap ponpe. Li pa make it li as well. Lè n ap pran lari, reflechi. Gade kòman n ap drive. Pran anpil prekosyon, se sa m te vin pou m di nou. Paske yè swa se te yon sware tèt chaje pou mwen. Se te yon sware ki te trè twomatize mwen. Traumatized. That's the word. I don't know si m di l byen. Ki te trè traumatized pou mwen yè swa. But sa k te plis fè m mal se ti pitit lan. Paske ou konnen depi w gen timoun, wè. Men mwen menm tou m pa fè l. Sa m ap fè a la m pa sipoze fè l. Kòm m poko pran gran highway a. Met seatbelt ou on. Toujou mete seatbelt ou. Epi, pran prekosyon. Pran prekosyon. Se sa m t ap di nou. Ciao.